It's your boy PJ Lo, hey, it's your boy PJ Lo. Move zanmitay. Hey, yo souvan di, entre amis tout est permis. Hey, sa pa vle di, fè m nenpòt sa w vle san pèmi. Se vre nou se de bon zanmi, konn sa w dwe fè m sa w pa dwe. Zanmi pa fè mwen sa m pa fè ou. Hey, pa fè m sa m pa fè ou. Non, pa fè m sa m pa fè ou. Si w vle nou ret zanmi. Hey, pa fè m sa m pa fè ou. Pa fè m sa m pa fè ou. Pa fè m sa m pa fè ou. Si w vle nou ret zanmi. Yon zanmi s on moun ki konn tout sa. Age big man. A poze wi boss la. Di m sa k regle non. Nèg pa nèg ou pa gen anyen la baz. Nèg ou atè la, 600 goud m vin kote w la pou jere pou mwen. Ah, ou konnen nèg. Depi m pa gen kòb se ou pou m tcheke pou jere m on bagay menn. Ah, pa gen pwoblèm sa. E sa jipèt la gen la? Monchè, machin nan an pàn la menn, so li sal tou menn. Fò m bagay la vin avan. Boss la ou gen mwayen menn. Boss la. Alè menn, fò ou tcheke boss wi. Ya menn, m pral fè sa la. Ya. Paske gen mekanisyen isi la, y ap tcheke sa. Ya, ok, ti. On lòt lè, di a. Pa gen pwoblèm non. La rann li sèvis pou li ka detwi l. Mwen avè w n ap viv an zanmitay. Konfye w sekrè m poukisa se. Yo menn, gen yon ti fanm nan te renmen papa. Ah menn, manzè te byen pase bòdè. Serye menn? Ya. Depi ou bezwen m ap mennen w bòdè. Fanm nan kote la. Sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen la, sa k gen la? Mano Love nan kay la. Sa nan kay la, ey, sa k gen? Pa tande nou nan baz menm non, menn. Èske nou tcheke chòdi a menn? Ah, monchè, mwen m pran. E bon batay nan pwogram nan menn, sa k pase? Ah, m pa t ka ale menn, m pa t ka ale. Sa k pase menn? Mwen nèg yo pa ban nou bri menm, menm, menm nan pwogram nan menn. M pa t ka ale menn, te gen yon pwoblèm, yon ti fanm te gen devan menn, se sa k fè m pa t ale. Ah, se sa k ap kraze nèg yo, nèg sa yo mesye, nèg yo gen pwoblèm fanm mesye. Bon, ou konnen menn. Ou konnen nan pwogram nan gen fanm mesye. Nan pwogram nan gen chòdi. Mesye, sa n ap fè? Non, non, monchè, bon, ou konnen fanm nan menn, fanm nan te gentan ban m randevou. Tande mesye, bon, ou konnen kòman bagay la ye. M pa ka mete fanm nan bay koupe ban m. Ah, byen sa l ye, men pa w la, e ou k pou jere l. Mwen m ap jere pwogram mwen, mwen. Ebyen sa, n ap jere pwogram nou, men nèg sa yo gen pwoblèm fanm menn. Bon, nou konnen mesye, tout enpòtan mesye, pwogram nan enpòtan, fanm nan enpòtan. Ebyen w ap jwenn fanm nan nan pwogram lan tou wi patnè. Natirèl menn. Bon, deja konnen, kot depi pa gen fanm menn, gason pa ka viv mesye. Sa menn, ou konn pale wi freo. Oh oh Master One sa gen. Sa n ap fè, sa n ap fè? Asley sa gen. Di mwen non, Mano Love. A gen. Waslen sa gen mesye. Poze men. Mesye kòman kòman n ap bouje nan baz sa la? Ah nou poze. Mesye nou konnen yon nouvèl m vin ban nou la mesye. Ban m nouvèl la non papa. Mesye nou konn jan Rodney. Ya. Nèg baz la, ti nèg kout la. Sa sa depi machin nan nwit nèg la mete m blan, y ap pile la. Ah ti nèg ki sanble a ti bout twalèt la. Ah monchè ou konnen. Misye wè misye mesye. Manman misye lòt bò, papa misye lòt bò. Bon misye gon bout jipèt yap woule la konsa wi papa. Bon mesye m pap ban nou manti la mesye m vin tcheke nou la mesye pou nou mete misye atè. Pou nou mete misye atè. Misye ka byen woule konsa? Wi monchè nou konnen sèl misye li pa gen fanmi isi a sèl manman l papa l ki fanmi l yo lòt bò misye pa vle ale lòt bò. Nap tiye misye nou pran machin yo mesye sa nou wè. Men kòman men kòman bagay sa ye la menm? M konnen ou, m konnen se kè lanfè w ye wap toujou avèm. Bon deja konnen monchè m pap pa la. M pa nan bagay sa non man. M pa avè nou non. Non mesye yo. Misye yon bon nèg ye, menm ke w tande m di li sanble ak ti bout twalèt, bon nèg ye. Wè madanm misye banm 100 goud la. Oh pa ti boul kòm nèg la rale devanm non menn. M pa ladan non menn, m pa ladan. Ah mesye poukisa nou pa Nou kraze baz nou mesye, nou kraze baz. Mwen, jan m konnen ou e kè lanfè w ye la ou a kenbe 100 pou 100. Konnen. Nèg yo ale monchè. Sa fè wè monchè. Bon sa fè wè la monchè. Men yo menn, banm di w menn. Li pa menm jou menm. Misye resevwa yon bank yon kòb lan man manman l baz. Li resevwa yon kòb manman l voye dèyè pa transfè. Fè nèg kontak misye menn pou nou tou mete misye atè baz. Men misye gentan nan wout la deja menn. Non misye te kale lakay misye m soti la menn. Misye met dèyè transfè a kòm bay tann li nan wout. Men talè monchè. Bò gran ri a monchè. N ale. Men n al tcheke misye menn. Wè. Kot manch la? Machin nan. Monchè men m bliye menn, men Yo pa gen pwoblèm nèg, wè nèg yo ap fè makak yo la menn. Wè, si yo ranse tou nou mete yo atè ben. Tout nèg atè. Ale papa. E la wout transfè a ye papa. Ya men, pa gen pwoblèm. Mwen apèn sot fè l la. La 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 la. A melanje ban nou non. M pa ka ban nou mesye. Mwen avè l, mwen pa ka aktivite mwen, m pa ka ban nou. Oh, ben, pa la pa fè ridikil menm. Sa w gen? Yo, demen lè papa. Demen lè jwe. Yo, foule miche papa. Foule miche. Sa miche fè makak li la menm. Fè dlo kò benyen kò la papa. Fò kòb la. Pa gon kòb menm. Foule miche, yo demen lè papa. Demen lè menm, yo tou demen lè papa. Fè rizib la menm. Yo, big man. E lanmò miche pral fè la menm. Miche pa ka mouri ak yon bèl konfyans konsa nan kè l non baz. Retire l. Retire big man! Retire! Lanmò, lanmò lakay ou li prale wi baz. Wap di miche retire pou miche fè makak li la toujou. Ah mesi, oh, oh. E ou foutbòl mache vit. Se bal la vit nan tèt a miche menm. Nan pye. Fè vit! Yo, ou mèt kite menm, ou mèt kite l. Paske miche pral mouri la ou fwa. Ou gen makak ou gen. E ko kle machin nan, di nou yo baz. De kle machin yo kote yo ye? M de kle lakay la. Kite de kle machin nan biwo. Kote yo ye? Nan tiwa? Wi. Abe gyèt manman w. Zanmi pa fè mwen sa m pap fè ou. Hey, pa fè m sa m pap fè ou. Non, pa fè m sa m pap fè ou. Si w vle nou ret zanmi. Hey, pa fè m sa m pap fè ou. Pa fè m sa m pap fè ou. Pa fè m sa m pap fè ou. Si w vle nou ret zanmi. Yon zanmi s on moun ki konn tout sekrè w, toujou la avèk ou nan tout sektè w. Dèfwa ba li ou menm vide kè w. Nou konn menm mennen yon vi de kè.